Anfòm e ou menm? Wi. Jis kilè w ap kite m fè m soufri? Ou konnen jan m renmen. Kilè w ap di m wi pou w ap fè renmen avèk mwen? Yon moun Jacky, konbyen fwa pou m di l non m pa p renmen avè w? Poukisa cheri? Paske m yon dezètan, pa pase mwen sou po m. Li grav. Cheri sa e metye m, ou pa ka imilye m pou sa. Ah Jacky. Madmwazèl, vini m pale w. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. M ka ba w yon ti wilib, silvouplè? Kisa? Si m ka ba w yon ti wilib? Kisa? Men nou menm poukisa nou pran fanm nan? Nèg la apye m apye l ap mande si pou l ban m wilib. Ou pa wè kiyès sa? M pa wè kiyès non. Se direktè jeneral. Mwen se moun ki òganize afè papye tout moun ki gen pwoblèm papye nan Chili ok. Kòm nou wè yon moun nou pa konn kiyès moun sa, ou tande? Ay! Ebyen ok. Mwen. Bon, lòske m ap gade w, m santi ke nou ka fè bagay yo, man. M santi ke nou kapab viv, ok? Anben ok, direktè. Pa gen pwoblèm. Yes. M pa konnen, wa kite nimewo w pou mwen. Mete wi. Ciao. Yeah. Mi di w. Ok. Ciao. Patnè m, ti dam sa w ap gade a menn, tout koze m ap koze avè l li pa dakò. Li di oh se bòs mason m ye, men m plen zètòk, li pa bezwen m. Sa w ka fè nan ka sa? Pa enkyete w baz, m ap rive sou manzèl jodi a. Ban m tcheke m wè. Demwazèl, ou ka vin pale w silvouplè? Bonswa cheri. Bonswa. Ou konnen chak fwa m ap gade w, m chita la, pafwa m wè w pase la, ou konnen m vrèman distrè nan ou menm. Silvouplè m ka gen kontak ou pou nou kapab gen yon kominikasyon ansanm? Ou konnen m renmen w. Men nou menm, grenn ap sispann anmègde madan direktè. Madan direktè cheri, m pa wè direktè a la non, m wè w pou kont ou. Ah! Tann dat ou bò isi a, si m te vle w, m ta pran w. Men cheri, se renmen m renmen w. Ebyen oke, m ap pran nouvèl ou avèk direktè w la. Bonswa. Bonswa, la madam. Silvouplè, kot direktè a m vini? Kilès direktè sa w ap mande pou li an? Direktè nèg Okay. Direktè nèg Okay? Wi. Ou konnen w nèg Okay, men isi a. Direktè nèg Okay m bezwen, ok. Antouka, m ap mennen w kote li. M ap mennen w kote li. Ou mèt swiv mwen. Ou mèt swiv mwen. Nèg Okay. Nèg Okay. M pa ni dwe, ni achte kredi moto wè m nan la. Pito w te dwe, pito ou t achte kredi. Gade jan mwen ye a la. Pito se sa yo te. M pa touye moun, m pa vòlò moun, m pa fè. Antouka, men yon moun vin kote w la. Ah! Sa w vin fè la? E pa te di men direktè w te ye? Enben, tout direktè e pa direktè, e pa direktè? Si m te di w m te direktè Basoul, ou pa t ap asèpte renmen avè m. Sa k gen nan sa? Tout direktè e direktè sa ye. Ala gwo direktè. E pa t pwoblèm papye w te di m ou genyen? E pwoblèm papye w te bezwen? Men papye m. No, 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 no. Si m te di w sa m te ye a, ou pa t ap bay. Chè madanm, mete deyò isi a, tande.